Jodi a, m panse peyi a ankò ap plonje nan yon ensètitid. E Jovenel Moïse, li montre nou de jou an jou, l ap etabli yon rejim fachis anndan peyi a, e kote li vle disparèt tout dwa konstitisyon 87 la li ba nou, nou menm pèp ayisyen. E nou ap di Jovenel Moïse nou regrèt sa pou li. Nou regrèt sa pou li, paske dwa sa yo, se te dwa anpil nan ene nou yo, anpil nan zansèt nou yo, anpil nan konpatriyòt nou yo, yo vèse san yo, yo pran egzil pou li, yo pran kout baton pou li, yo pran prizon pou li. Jodi a, nou di Jovenel Moïse ou pa ka pèmèt ou, ni oze ou, pou retire yon dwa sakre konsa nan men nou. E n ap raple Jovenel Moïse, a 62 jou de fen manda l, dekrè l la, dekrè kriminèl, dekrè diktatoryal li a, dekrè fachis li an, pou n di misye bwè l. E si l pa vle bwè l, nou menm pèp ayisyen, nou pral fè Jovenel bwè l. E se pou rezon sa a, 10 desanm ki pral vini la a, nan kad jounen mondyal dwa moun atravè lemond, enben pèp ayisyen an kote lavi nou menase jounen jodi an, enben nou envite menm jan avèk òganizasyon dwa imen yo envite tout pèp ayisyen an atravè tout 10 depatman peyi a pou n pran lari. Jodi a se pa yon kesyon de moun ki nan lopozisyon vi yo menase. Se pa yon kesyon de avoka sèlman vi yo menase. Se pa yon kesyon sèlman de medsen dwa yo menase, se lavi pèp ayisyen an an jeneral ki menase. E se pou rezon sa menm, nou lanse apèl la jounen jodi a, avèk tout fòs viv anndan peyi a. Chak grenn sitwayen ayisyen ou konsène de mach sa k ap fèt 10 desanm ki pral vini la pou nou tout nou pran lari. Nou swete wè avoka yo avèk tòch pou idantifye yo kòm moun ki pa dakò jan y ap detwi lavi moun anndan peyi a. Nou ta renmen wè medsen yo akonpaye avèk blouz yo sou yo, pwofesè yo avèk kravat yo nan kou yo, lakrè yo nan men yo, etidyan yo, nou menm ki kontinye ap viktim, kontinye ap mouri, nou ta renmen wè nou tou. Jounalis yo, pa sèlman pou jounalis sèlman pral kontante yo pral kouvri, men jounalis yo ap akonpaye, ap rantre nan mach la avèk mikwo yo. E menm polisye yo tou. Paske gon bann polis, se de bon polisye, se pa polisye Jenèf, se pa gang, se pa gang pouvwa a, se pa gang e nou kapab di bsap yo, Jovenel mete pou touye moun yo, enben nou di polisye yo tou, yo menm, anndan manifestasyon sa a nou ta renmen wè yo an inifòm. Paske jounen jodi a, se lavi chak grenn ayisyen ki menase. E nou sèmante Jovenel pap ka disparèt vi nou. Pou Jovenel pa disparèt nou, 10 desanm ki pral vini la, nou tout nou de fon sèl nan lari a pou n al di non avèk kesyon kidnaping. Nou vle raple tou yon mesaj fò avèk direktè jeneral lapolis la. Nou vle pale de Léon Charles. 2004, 2005, ou te fè anpil krim anndan peyi a. Gras avèk Gérard Latortue, ou te arive sove w kite peyi a. Sèt fwa si ou vini, ou vin kontinye menm zak ou te fè an 2005 yo. Men malerezman, sosyete a, li pa t debou pou ke ou pa t gentan sove, pou te kite peyi a. Enben fwa sa a, nou menm pèp ayisyen, nou pran responsablite. A chak manifestasyon, chak siti, ki gen yon moun ki blese, gen yon moun ki mouri, gen yon moun ki disparèt, chak manifestasyon, nou pral depoze plent kont Léon Charles. Paske, krim li te fè an 2005, 2004, 2005 yo, nou p ap aksepte yo jounen jodi a. Se pou rezon sa a, nou di touswit aprè 7 fevriye 2021, ou p ap gentan sove, Léon Charles, fwa sa a, ou pral devan lajistis pou reponn kesyon de tout zak ou te fè ni an 2004, 2005, ni 2020, 2021 sou Jovenel la. Mèsi bokou. Viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti! N ap sove! Komite prezidan mete a kontinye ap fè rasanble pèsonalite, yon ti kòmantè sou sa. E yo menm anonse disi 26 fevriye y ap soumèt rapò travay yo. Bon, nou menm nou di l deja, e lè ap gen pou pase men anndan konstitisyon an, se pèp ayisyen k ap fè l. Se sosyete a an jeneral. Se pa yon grenn moun, se pa de grenn moun. Sa Jovenel ap fè la a, Jovenel rate okazyon pou l te fè l. E septanm 2019 lan te bay Jovenel opòtinite daprè konstitisyon 1987 lan, te bay Jovenel opòtinite pou l te fè amandman anndan konstitisyon an, li pa t fè l. Sa Jovenel ap fè la a, ankò, se vyolasyon grav de konstitisyon an. E m di l tou se pèdi tan, paske 7 fevriye 2021 Jovenel pral fè wout li. Pa bay li bòl. Non, sa e yon bagay lòbèy Jovenel ap fè la. Se pou fè tan pase, l ap kreye de sansasyon ba nou menm pèp ayisyen pou nou ka bliye 7 fevriye 2021 an, men nou menm nou pa tande, n pa wè, ni zye nou, ni zòrèy nou, yon sèl bagay nou tande, nou wè, 7 fevriye 2021, Jovenel kite pouvwa. Baba Jojo, baba. Nou salye laprès pale, ekri ak televize ki reponn prezan nan konferans pou laprès la. Viv Ayiti, mouvman sosyal e politik ap bay konferans de près sa maten, yon fason byen espesyal pou n denonse fenomèn ensekirite san parèy sa peyi a konnen pandan lapolis absan, lajistis absan, CSPN absan, pèp la livre pou kont li e kidnapè yo jwenn chan lib pou yo fè sa yo vle. Gon fenomèn ki parèt la ki se vòlè moun e mande pri moun nan pa vo, mande lajan moun nan pa posede e sa fanmi l pa posede. Malerezman sa rive pa rapò avèk Jovenel mantè prezidan gang ki t ap mache bay zam toupatou pou te anpeche mobilizasyon monte pou kapote l sou pouvwa a, jounen jodi an, se pèp ayisyen an, peyi an, k ap peye konsekans la. E Viv Ayiti pran responsablite l pou n denonse dekrè sa a Jovenel mantè prezidan gang mete deyò, dekrè sa a ki rele ANI, kote Jovenel mantè klèman di nan dekrè sa a, ebyen, bandi l yo gen dwa rantre lakay ou a nenpòt lè yo vle, leve nenpòt moun lakay ou, touye nenpòt moun lakay ou jan yo vle, yo pa gen kont pou yo rann ak lajistis, yo pa gen kont pou yo rann ak pèsonn moun ke sèlman li menm. Dezyèmman, nan menm dekrè sa a, Jovenel mantè prezidan gang fè konnen moun k ap nan bagay ki rele ANI an, ebyen moun sa yo, yo pa gen dwa revele idantite yo. Sa vle di pyès moun pa gen dwa konn bon non moun sa yo. Ebyen, yon bon maten, ou gen dwa jwenn Babekyou kòmandan ANI, ou gen dwa jwenn jeneral Izo anndan ANI, ou gen dwa jwenn lòt bandi pouvwa ankò anndan ANI. Twazyèmman, nan menm dekrè sa a, Jovenel mantè prezidan gang fè konnen, ebyen moun sa yo, yo ka egzekite moun jan yo vle, yo ka bwote nenpòt dokiman ou gen lakay ou jan yo vle, e yo pa gen kont pou yo rann ak pèsonn moun. Jodi a nou vin mande kote peyi n tonbe la a? Kote n rive la a? Nou fè bak pou 100 tan ankò. Paske n konnen sa k ap, sa nèg yo fè la a, menm ann Irak pa genyen l. Menm Afganistan pa genyen l. Menm an Siri, Libi pa genyen l. Jodi a nèg yo vin avèk sa la a pou nou. Sa vle di kisa? Tout efò madam Liliane Pierre Paul, Pavel Dandin, ansyen bon Kaplim nan, kòmsi efò moun sa yo te fè, jodi a tout sa yo pèdi. Sa vle di dwa pou moun manifeste, dwa pou moun revandike, dwa pou moun ebyen revandike dwa w, ou sanse pèdi tout dwa sa yo. Se sa Jovenel mantè prezidan gang fè w konnen nan dekrè sa li mete deyò a. E Jovenel mantè pa rete la, li nan menm dekrè l la li di w ankò, nenpòt moun k ap manifeste nan lari an, depi w mete barikad nan lari an ou se teworis. Bon, pandan n se teworis, nèg ki vòlè lajan petwo karibe, plis ke 4 milya dola, La repiblik ta byen kontan wè Jovenel mantè prezidan gang fon dekrè pou mete moun sa yo yon kote e pou bay moun sa yo yon tit tou. Kòman se fè til lapolis pou wè medsen ap manifeste pou medsen parèy yo kidnapè kidnape. Malerezman pandan yo nan lari an se bonbòn gaz lakrimojèn, se bal yap resevwa, se kout wòch yap resevwa. Pandan medsen sa, pandan polisye sa pa menm rann yo kont. Lè yo pran bal, lè yo gen fanmi yo viktim, se lopital jeneral ke yo ale. Donk jodi a, nèg yo vin avèk yon dekrè ki di w ke ou pa gen dwa manifeste. Jovenel mantè prezidan gang gon grenn bagay l ap fè jounen jodi an la, l ap mete baliz tout kote pou anpeche mobilizasyon k pral fèt la avan 7 fevriye 2021 pou retire l nan tèt peyi a. E nou vin di pèp ayisyen an, li ta twò fasil pou Jovenel mantè ta fin touye tout moun sa yo. Li ta twò fasil pou Jovenel mantè prezidan gang ta fin kreye tout gang sa yo. Li ta twò fasil pou Jovenel mantè enben ta fin elimine tout moun sa yo fè piyaj nan trezò piblik lan lage w nan kalite mizè sa. Epi pou ta tande enben 7 fevriye rive epi pou ta tande Jovenel mantè rete la toujou avèk lòt arete. Arete Jovenel mantè prezidan gang mete deyò yo, nou vin di w arete sa yo pap fè nou pè. Yo pap fè nou fè lach, yo pap fè nou fè bak e yo pap fè n kanpe nan mouvman pou dechouke w 7 fevriye 2021. N ap raple avèk pèp ayisyen an, Si nou menm k ap batay nou pa jete Jovenel mantè prezidan gang se pa fòt nou. Nou fè tout sa lalwa ba nou. Gen 4 moun ki responsab. Gen lapolis ki responsab, y ap bay gaz toupatou anpeche n antre kay Jovenel. Pou n te bwè yon ti kafe, petèt salye madanm li, paske madanm li te di se li k papa nasyon an. Dezyèmman, se sa k rele lajistis lan ki pa janm pran okenn mezi pa rapò avèk deriv Jovenel Mantè, prezidan gang, ap fè la jodi an. E m swete lakou de kasasyon, CSPJ gon bagay yo pral di tou pa rapò avèk dekrè sa yo Jovenel ap pran nan fen manda a. Twazyèmman, ou jwenn lakominote entènasyonal, peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti yo, yo dakò gon gwoup bandi ki mete yon peyi an otaj. E dènye gwoup moun nan, se mafya nou gen nan mitan nou, k ap pran pòz lidè pèp, k ap pran lajan nan men Jovenel an kachèt pou al fè bagay pa yo apa, anpeche n jete Jovenel. E jodi an, n ap di larepiblik sa, si pèp ayisyen te tande Timothée Rony Biron Rodigé nan fo pak, jodi a nou pa t ap gen Jovenel. Yo te prefere fè divèsyon, nou pran lajan, nou vann lit, nou dis, nou dat, epi jodi a men kote n lage peyi a. Men kote n lage peyi a, gang toupatou, menm anndan lakay ou yo nan prizon, ou pa ka mache. E kounye a la, Jovenel ba w dekrè pou di ou pa gen dwa manifeste, menm si yo kidnape moun lakay ou. Epi sa k grav la, nou tout nou chita n ap gade pil gang yo nan palè, pil gang yo nan wo kòmandman lapolis lan, pil gang yo nan CSPN. E gang yo ye, paske yo di yo toujou pa la gang yo. Nou pa k ap sezi pou sa. Jodi an, pèp ayisyen nou gon responsablite pou n dechouke vagabon sa yo. Gon bagay ki monte la ki rele besap mezanmi. E besap la, kiyès ki fè l? Jeantel Joseph. Kiyès ki alatèt li? Jeantel Joseph. Kiyès Jeantel Joseph ye? Bra dwat Guy Philippe. Kiyès ki Guy Philippe? Yon ansyen machann dwòg. Ki kote l ye? Nan prizon. Ki kote? Ozetazini. Nou sonje yo te nome Jeantel Joseph sekretè deta sekirite piblik. Nou sonje se anbasad amerikèn ki kouri rele anmwey! Retire mesye sa la a! Li pa ka la a! Enben yo mete l nan besap kounye a la. Bagay ki rele besap la, yo fè enskripsyon la a, yo a 20 mil moun! 20 mil moun ki gen zam ilegal nan men yo. Men pandan y ap pwolonje fenomèn ensekirite yo a, yo menm tou y ap fè lajan avè l. 20 mil moun sa yo, yo bay yo bay 3 mil dola pou enskripsyon pa tèt e 20 mil dola pou inifòm ak bòt. Sa vle di 100 mil goud. Sa vle di an gwo bagay ki rele besap la, chak grenn moun ki ladan l, li koute 115 mil goud. Donk jodi an, ou kapab wè sou wout nasyonal yo, se bagay sa yo rele besap la k abiye tou de vèt. Ki gen nèg Guy Philippe yo ladanl kap fouye machin moun lè swa si yo kwaze avèw a 2 Dieu sèl sè kisak ka rivew se tout ansyen bandi ansyen militè ansyen kriminèl ansyen nèg ki te avèk Guy Philippe yo tout nèt nan besap jodia men kote la repiblik tonbe men kote peyi nou an tonbe. Epi n tande sa k rele Leyon Sal la ap pwograme yon seri de entèvansyon lapolis ki pa janm kapab fèt. Donk nou vin la a pou n di mesye sa yo, nan tout sa y ap fè yo, pa gen youn ki fè nou pè. N ap raple yo, te genyen ki te fè plis ke sa, men jounen jodi a kote yo. M te ka pran egzanp, Adolf Hitler te fè anpil mal, jounen jodi a kote l. Se li ki rale zam li, l tiye tèt li, e tout moun di li pòte disparu. Dezyèmman, sonje, ebyen, moun ki te rele François Duvalier a. Sonje pitit li Jean Claude Duvalier, kote yo? Sonje ansyen jeneral Henri Namphy, kote l? Sonje Prosper Avril, kisa l devni kounye a la? Sonje sa yo rele Boniface Alexandre nan, m wè ki tounen twal kay nan pye Jovenel Mantè. Kote l jodi a? Donk jounen jodi a nou vin di moun, kesyon moun k ap pran arete tèt anba, dekrè kwochi, ou panse w kapab fè nou pè nan batay ki pral gen la pou n dechouke Jovenel, ou byen konte w mal kalkile, dekrè w la l pa ka fè nou pè e dekrè w la l pa rive sou nou. Dayè ou a kèlke jou de manda w, petèt yon 62 oubyen yon 61 jou de fen manda w, donk ou pa ka fè moun pè a okenn dekrè oubyen w ap pran la. Dènye bagay n ap di se sou kesyon kanaval. Mezanmi, se avèk kè kontan m tande Jovenel Mantè, prezidan gang, anonse kanaval pa l la ap fèt Pòdepè 14, 15, 16 fevriye. Jovenel Mantè, prezidan gang bliye si manda l ap fini 7 fevriye 2021. Petèt li gen dwa sou, li gen dwa hay, li gen dwa pran krak, kòm nou konn nèg sa yo pran anpil dwòg. Li gen dwa pran gwo dwòg, dwòg sa yo, dwòg high level yo. Paske si tèt misye te dwat, misye pa kab anonse kanaval. Epi jodi a, pwoblèm peyi sa gen la, pwoblèm grangou ki gen la, pwoblèm kidnaping ki gen la, pou lè w vin anonse kanaval, Nou envite dyaspora yo pou yo antre la, pou yo kidnape yo. Nou wè dyaspora yo fè retrè, yo di, en en, klima a poko bon, nou p ap vini. Nou wè yo pa vini. Donk kounye a, moun ki ret lakay yo ki pa vle sòti nan lari an, n ap fòse yo pou yo ale nan kanaval. Donk lè y ap sòti sou wout nasyonal nimewo 2 oubyen nimewo 3, pou nou tou kidnape yo, epi n a fè sa nou konnen ansanm avèk yo. Donk Jovenel, m vin raple w yon grenn bagay. Te gen anpil prezidan ki te anonse kanaval. Malerezman yo pa t gen tan danse kanaval. E jounen jodi a nou konprann ou vin anonse kanaval. E nou vin wè ou p ap gen tan danse kanaval. Paske apati de mwa janvye, nou te di w sa n ap redi w li, tout piyay pral gen bouyay. Sa vle di, nou pral aranje nou kou mèt Janjak, le ou la fason pou peyi a mobilize pou n dechouke tout fatra ki nan tèt peyi a.